Mwen menm mwen fè entèvyou avèk pifò nèg ki rele tèt yo e chèf de band, gang e etc. M fè entèvyou a prèske tout mesye sa. Si gon nèg m pa fè entèvyou avèk li kòm chèf gang, se Jeff Canaan ki vini resaman, Chen Mechan e Izo. Men apre sa m fè entèvyou avèk tout rès nèg yo nèt an jeneral. Menm Mikanò, m sonje m fè yon entèvyou avèk Mikanò. Tou sa se pou m di n ke pèsòn moun pa entèdi yon jounalis fè entèvyou. Yon jounalis ayisyen ka deside rele e Jimmy Cherizier oubyen Chen Mechan di l èske l disponib, èske l vle disponib, èske l vle ban nou yon entèvyou sou yon sijè pa egzanp. Bon, m pral eseye gad sa avè w. Chen Mechan, ke anpil moun Santo, anpil moun Kwa dè Misyon, anpil moun But Bwaye, anpil moun Touki zòn Lakouwòn, te toujou kazo si w vle, te toujou di tèt yo Chen Mechan pa yon nèg ki nan vòlè, Chen Mechan se yon nèg ki toujou ap pwoteje zòn. E efektivman, te gen yon epòk, e lè 400 Mawozo t ap eseye rantre nan But Bwaye, se Chen Mechan avèk gwoup nèg ame l yo, plis lapolis ki te kòmanse ap repouse e nèg 400 Mawozo yo, ki fè ke 400 Mawozo pa t anvayi zòn nan. Sa vle di, ki fè vit e pa Vitelòm, e w ap pale de Lanmò 100 jou, pa t anvayi zòn But Bwaye, tout zòn Santo. Mwen sonje tou, e lè Jeff Canaan ap goumen pou l te kapab pran Lilavwa, anpil moun te konstate, moun nan zòn nan sitou, e sòlda Chen Mechan oubyen gwoup nèg ame ka Chen Mechan te ansanm avèk lapolis ap repouse nèg Jeff Canaan yo. Jodi an, genyen nèg ki nan baz e Chen Mechan ki deside al piye, al piye, al fè dechoukay nan de espas nan blòk la, tankou e lokal e ministè agrikilti, lokal fakilte agwonomi. Nèg yo vòlè yon pakèt bagay. Men sa te ka sisite enterè ka yon jounalis epi l di, ba l al fè yon entèvyou avèk Chen Mechan, ban l mande Chen Mechan pou ba li yon entèvyou sou sa k ap pase dan zòn nan, èske gen yon revirman k fèt, piske anpil moun te toujou konn misye se yon nèg ki pa nan afè ti vòlè k ap mache kase kay moun. Yon jounalis te ka deside al fè yon entèvyou, jounalis la ap desann l al fè entèvyou a. Sepandan gen de bagay pou jounalis lan konsidere. Premyèman, se yon zòn ki kote ke operasyon ap mennen ladan l de trè souvan, lapolis ka debake de trè souvan. Sa ka rive ke jounalis lan, anvan l al fè entèvyou an, li di, li pase nan komisarya ki pi pre a, li di, eksplike ke l gon entèvyou l pral fè avèk Chen Mechan. E men lè l di sa, se pa ke l mande lapolis pou l akonpanye l. Se si sa ta rive, nan moman lapolis te gen de plan pou l te kapab opere, y ap tou di jounalis lan negatif, ou p ap ka desann paske lapolis gen plan, gen operasyon ki planifye deja sou zòn nan. Oke? E m sèten ke jounalis etranje a k ap antre tou, li fè tout kalkil sa yo, l poze tout kesyon sa yo. Li planifye entèvyou dabò avèk moun li pral entèvyouve a e siman li an kontak tou, li enfòme lapolis ke l pral fè yon entèvyou nan zòn nan pou si sa ta rive gen de entèvansyon k ap fèt. Nòmalman se konsa l fèt. Men, tankou m ap di moun yo, pa gen pèsòn moun ki entèdi. Mwen menm lè m te chwazi pa bay nèg a zam pale a, e m pa kwè m te gen okenn presyon sou do m, se yon bagay ke m fè, m sonje se jiyè 2022, m pran desizyon sa a pou m pa kòmsi, paske m te vin, m sèlman fè yon konsta ke nèg yo plis ap chache nivo vedetarya a an lye plas ke ta genyen de eleman de solisyon ke yo pote. E m te vin konstate yon lòt bò, Leta a pa menm genyen volonte vre pou te kapab ede rezoud pwoblèm nan, epi mwen m pran desizyon, mwen di, mwen kanpe sou kesyon sa a, e m pa deside kòmsi fè entèvyou avèk moun ame, nèg ki nan gang, eksetera. Epi vwala! Men pèsonn pa entèdi w sa. Pa gen okenn kote, pa egzanp, nan okenn lekòl jounalis w ale, yo di w, enben monchè w pa ka fè entèvyou. Gen yon gwoup moun, yon kategori de moun ke w pa ka fè entèvyou. Si w sonje, pa egzanp, El Chapo, El Chapo, pa egzanp, gen jounalis ki soti byen lwen, tandike se te youn nan nèg ke FBI t ap chache. Men jounalis al fè entèvyou avè l. Lè w pran yon nèg tankou Ben Laden, jounalis al fè entèvyou a Ben Laden. Se ke jounalis lan li menm li pa gen eta dam, li pa gen koneksyon, li pa gen lyen. Men sa ka rive gen de moun ke w di klèman ke w p ap bay pale. Ou bon chwazi pa fè entèvyou a tèl moun. Pandan w chwazi pa fè entèvyou a tèl moun nan, men w konnen si moun nan mande w entèvyou a tou, ou pa ka refize l sa. Èske w te konn sa? Men w ka toujou presize ke se sou demand moun nan enterese a ou fè entèvyou. M espere ke tout moun konprann ke sa a pa gen anyen ki mal avè l nan kesyon sa a. Men gen de moun ki te di ke, men poukisa kòmsi lè e Ayisyen k al fè l, yo pale de relasyon avèk de gangs armés? E relasyon avèk de gangs armés, oubyen gen kontak avèk de gangs armés, e kijan m te ka konprann li? Bon, menm Bernard Daniel ke lapolis di nan operasyon ke l ap mennen, nan yon filature ki te fèt, yo kenbe misye avèk zam nan men l, pase fò m klè, ou wè, m. m pran prekosyon, m di w lapolis di, selon lapolis. Men lapolis poko montre, se vre ke lapolis di li pran, li jwenn 2 zam nan machin ke misye t ap kondwi, men lapolis poko, jiskaprezan, m pa konn nan ki nivo ankèt la ye, m pa konn ki jij yo bay li kounye a, paske se yon dosye ki genlè poko menm rive dan lajistis, m pa konn ki jij k ap trete dosye an, m pa konnen èske pakè tande misye deja, sa ki ta dwe fèt deja, men ki poko fèt selon mwen menm, se pa gen okenn lòt enfòmasyon siplemantè sou kesyon sa. E lapolis poko montre lyen misye, relasyon misye avèk de gwoup de gang. Li poko montre l. Li poko montre l. Men si lapolis kenbe yon nonm, epi nan telefòn ou, nan konvèsasyon ke w genyen avèk chèf gang nan, ou tande w ap di, w ap di de bagay ki grav, tankou ou te pran moun nan, e ou pran moun nan, epi w di, e men kote moun nan ye, e men tèl machin li genyen, men ki koulè rad ki sou li, men plak machin nan, degaje w, degaje w pou pran li. Sa yo, se de bagay ki klèman montre, idantifye de relasyon ke w genyen nan aktivite gang nan. Ann di pa egzanp, e Jimmy Chérizier te gen yon frè l ki jounalis. Enben, èske se paske frè Jimmy Chérizier a jounalis epi w di pa egzanp, jounalis sa a ki se frè Jimmy Chérizier li gen de relasyon avèk chèf gang Jimmy, men se frè l li ye. Menm si Jeff Kanaran se yon chèf gang, men si li gen yon kouzen l ki jounalis, men se kouzen l. E l te kouzen l avan Jeff te vin chèf gang nan. Men lè w pa ka deside ke jounalis lan fò l pa pale avèk Jeff ankò, oubyen fò l pa al kay Jeff ankò, oke. Men kòm nèg ki jounalis lan l tou konnen nèg sa menm si l te papa m, men par le fait ke jodi an l konvèti tèt li an chèf de gang, minimòm etik la vle di klèman, sa ka rive ke nèg la mande m kòman m ye, m reponn li, m di l men kòman m ye, men l ap difisil pou ke y ap jwenn mwen lakay li nan anviwònman l. Men kòm se petèt kouzen Jeff Kanaran, oubyen se petèt frè Jimmy Chérizier, men w pa ka anpeche de frè youn salye lòt. Men nèg ki entèlijan an, l ap toujou di w, monchè, m pa pral nan espas sa a, menm si se papa m, menm si se frè m, menm si se kouzen m, nan anviwònman sa a, yo p ap jwenn mwen la. Paske sa ka rive nan moman an, mwen twouve m nan moman an, mwen twouve m sou lè lye nan yon move moman. Epi pou w jere tèt ou, ou pwoteje tèt ou, monchè w tou evite sa. Men, si se kouzen w, si se zanmi w, si se frè w, l ap still rete konsa. Paske w pa ka chanje l. Sa k fè m panse l enpòtan pou, paske ou pa ka fè de djòb alafwa, ou pa ka nan gang e ou nan laprès alafwa. Sa trè difisil. Gon yon zanmi ki di, sou zafè nou p ap bay bandi pale a, mwen panse s on krim nou fè fanatik yo, paske, m ap site zanmi an, mwen panse lè nèg ak zam nan pale, popilasyon an pran plis prekosyon swivan diskou l bay la. Monchè, ban m eksplike w yon bagay. Genyen de chèf de gang ke w ka bay pale. E se Ti Lapli avèk Jimmy Chérizier. Ou konn poukisa m di sa? Paske ni Ti Lapli ni Jimmy Chérizier, nèg sa yo pa t janm kagoule. Yo tou parèt jan bagay la ye a. Oke? Yo parèt jan l ye a. Ni Jimmy Chérizier, ni Ti Lapli. Ti Lapli pa t janm kagoule. M pa sonje ke misye te kagoule yon lè. Oubyen, premye aparisyon misye ap fè dan laprès, li tou parèt vizaj li. Si m ka twonpe m wi, men si yon moun sonje pa egzanp ke misye te konn met kagoul, m kwè premye aparisyon misye fè, se te nan manifestasyon, misye tou parèt figi l jan l ye. Sa vle di se yon nèg k asime. Lè w pran yon nèg tankou Jimmy Chérizier, bon Jimmy se te tout moun te gentan konnen l kòm polisye. Jimmy asime. E m pa prale lanmò 100 jou paske lanmò manke nivo. Paske rezonman, gade rezonman Ti Lapli e rezonman lanmò 100 jou, se de moun diferan. E men si w pran de nèg sa yo, lè y ap pale, ou mèt asire w ke w ap jwenn enfòmasyon. Paske ou wè tout nèg ki jiskaprezan ap met kagoul pou moun pa wè yo, se paske nèg la, li pa gon fyète, kòmsi li pa santi l nan po l vre. Li pa santi kòmsi kyèt vizaj li atribiye avèk sa yo di l ye a. M pral ba w yon egzanp. Lè w pran yon nèg tankou Krisla, m fè yon entèvyou avèk misye, epi m ap di misye chèf de gang, men misye pa janm dakò ke l chèf de gang. Finalman, lè m defini sa chèf gang nan ye pou misye, bon, m pran yon definisyon ki inivèsèl. Bon, misye pa gen chwa, piske definisyon inivèsèl la, sa vle di se yon definisyon kòmsi ki klè, e finalman, m pwouve misye klèman ke il est un chef de gang. Men, misye pa janm dakò ke y asosye l. E misye pa janm kòmsi vle imaj li, vizaj li, pou yo mete l kòm yon chèf de gang, kòm yon vòlè, kòm yon kriminèl, kòm yon asasen. Li pa dakò sa. Misye poko gen kouraj pou l aksepte sa. Paske, dan tèt pa l, li pa wè l kòm chèf de gang. Li pa wè l kòm yon kriminèl. Li pa wè l jan moun yo ap vann li an. Depi w wè nèg la met kagoul, se ke li pa asime. Li pa kòmsi aksepte nan sitiyasyon ke l ye la. Sa valab pou Jeff Kanaran tou. Jeff poko janm dakò jiskaprezan ke wi m se yon chèf gang men mwen Jeff fòk ou dakò sa. Dayè nan tout nèg nèt an jeneral ki ap nan gwoup de gang, Jeff Kanaran se youn nan nèg ki ta vle pi vit pou l soti nan sa l ye a. Dayè se youn nan nèg k ap chache on kote pou l soti nan sa l ye a. Paske kèlke pa, nan atitid misye, nan fonksyonman l, misye pa fyè de sa l ap fè a. Li pa fyè. Misye kòmsi pa fyè nan pozisyon ke l ye a. E youn nan nèg menm ki retire tèt li nan tout bagay, ki di li menm, nan tou l ye la, m pa gen okenn chèlbè m pral fè. Dayè, e pa yon nèg tou ki mete kagoul, men misye pa foure tèt li nan gwo bagay. Lè w pran yon nèg tankou Mikanò ki lage l nan kwen an, kòm yon ougan, yo rele misye wa Mikanò, eksetera. E kòmsi misye, li menm, li di tèt li, bon, kote m ye la, kite m jere sa m ap jere a la, m pa foure tèt mwen nan gwo bagay. Men m ap retounen sou de non, paske nèg la di ke gen de enfòmasyon ke n pa genyen. Jimmy Cherizier ap bay enfòmasyon, Ti Lapli ap bay enfòmasyon. Mis à part de nivo dezas ke nèg Gran Ravin fè, kidnape moun, touye moun, detounen kamyon, men nan 3 chèf gang k ap dirije Gran Ravin nan, kit se Bougòy, Kilik oubyen Ti Lapli, bon, Bougòy pa janm pale li menm. Bon, gen moun ki pale de kòmsi, bon, emisyon ti jan gwo, fat la, epi mouvman dyabetik la. Men, mwen sonje nan fè entèvyou a Ti Lapli, Ti Lapli rive yon moman, li te prèske lache. Se sa k fè m di w, dèfwa lè w ap fè entèvyou, Leta pa enterese. Misye te prèske lache, misye te prèske lage sa. E nan tout le 3 gwoup nèg sa yo, se misye ki plis ka tande yon moun. Mwen jwenn temwanyaj sa a de yon bann moun ke yo te kidnape deja. De fanmi moun yo kidnape, li di w sèl Ti Lapli k ap aksepte tande w. Abòne ak chanèl la epi aktive ti klòch la pou pa rate enfòmasyon nou yo. Top Info Live ap ba w bon jan enfòmasyon ke w ka fè konfyans.